Ou nan lari, w ap gade, w ap moute desann, w ap veye, ou pa konn kilè yon nèg ap vin pran w, l ap vin bote w, poukisa menn, nèg yo pran yon peyi, yo kraze l, nèg yo konstate nou k ap fini menn, nèg yo pa janm di anyen avèk nou. Se kòmsi se yon vi nòmal k ap mennen la. Se dyaspora k ap lonje men ba moun, se pa dyaspora anpil nan nou nou ka mouri deja. Se pa dyaspora k ap lonje men ban nou la, mouri. E pifò nan dyaspora yo se Sendomeng y al viv. Paske nèg yo pa ka gen stabilite la, yo pè vin bwè kòb yo la menn. Nou pa ka fini yon peyi konsa. Jovenel, ou konstate peyi a fini menn. Ou pa janm fè yon diskou. Ou pa janm rive sou nou menn. Ou konstate ke peyi a ap fini. Mwen menm antanke atis peyi m, m pa pwogrese la menn. M pa fout pwogrese menn. M pa fout pwogrese. Fini yon peyi mesye, nou fini. M pa pwogrese mesye, m pa pwogrese. Nou fini yon peyi mesye. Nou kraze yon peyi mesye. Yo pou peyi yo kraze l konsa menn. Yo fini yon peyi. M zo mesye cha pa ka pouse nan figi m tèlman m ap reflechi menn. Yo fini yon peyi nèg yo bay bandi peyi a menn. Pa bon konsa mesye. Nou mechan yon peyi mesye. Jovenel nou mechan. Nèg PHTK yo nou mechan yon peyi mesye. Gen anpil atis k ap byen viv. Gen anpil atis k ap mal viv tou mesye. Nan tout peyi ou pase menn bagay chè, kay moute sou ou, non kay yo moute kay sou ou. Pa gen vi noktin, pa gen anyen menn. Voye pitit ou lekòl, li pa ka viv menn. Nou pran peyi nou kraze l mesye, nou kraze yon peyi mesye. Nou pa ka kraze yon peyi konsa mesye. Kraze yon peyi menn. Kraze yon peyi, n ap konstate malere k ap mouri, n ap konstate pitit fi k ap disparèt, moun k ap mouri, polisye k ap mouri mesye. Kisa nou fè yon peyi la mesye? Kisa nou fè yon peyi la menn? Nou fini peyi a mesye. Jovenel se ou k prezidan peyi a menn. Kisa w ap fè menn? Pè de fanmi ou ye, ou gen madanm, gen pitit, ou pa konstate enfimyè k mouri, tout moun k ap mouri, timoun k ap mouri menn. Nou pran peyi, nou bay bandi peyi a. Nou fout bay bandi peyi a, nou lage zam tout kote, moun ap kidnape moun, moun pa ka sikile. Anpil atis bagay bon nan men yo, men gen anpil atis se tenten y ap manje. Mwen menm m pa pwogrese nan peyi a mwen menm, m pa fout pwogrese. Talan m pase nan kaka menn, avni m pase nan kaka nan peyi. M pa gen kay, m pa gen anyen. Men se talan m ki pou ta ban mwen yo, nou pa fout ban moun kote pou moun pase. Nou fout kraze yon peyi mesye, se pa dyaspora ki lonje yon kout ba moun gen defwa e mouri pou moun mouri la menn. Sa nou di a yon peyi menn, sa pou moun fè la menn. Ou ekip jounalis abolotcho nan yon peyi, yon ekip medya an liy, nèg ap fè kaka nan yon peyi olye pou nèg yo pran konsyans. Ou atis yo mete tèt nou ansanm pou n di Jovenel peyi sa pa ka gouvène konsa menn. Peyi sa pa ka mache konsa, pa gon peyi k ap mache, se pa moun k ap viv la menn. Sot nan lari w ap kouri pou antre lakay ou, pa konn kilè yon vagabon ap brake yon zam nan tèt ou. Moun mouri, moun mouri, sa pa di nèg yo anyen. Moun nan, moun anlve, moun pa ka di anyen. Yo jwenn moun nan fatra, sa pa di nèg yo anyen. Pitit moun kidnape, polisye mouri, sa pa di moun yo. Mesye, sa nou di moun fè yon peyi la, mesye? Nou konnen lè granmoun ap kriye, jan sa fè lèd, mesye. Nou konn sa. Nou konn sa. Lè yon jenn gason ap kriye, mesye, konn sa fè lèd. Mwen menm m pa ka kenbe zam nan peyi, menm se blag m konn bay. Menm se atis. Menm lè tout atis pa janm pale, tout atis rete, kite peyi mache, bagay bon pou yo men bagay pa bon pou mwen mwen menm. Paske m pa konn depi kilè m moute yon sèn. Yon peyi kote se moun pa k ladan l, se kolòn. Kounye a nou rezime peyi avèk bandi nan geto k ap bay bandi 400 mawozo kisa sa baz pilat tout kote nèg yo ap mennen ap fè tout bagay epi nou kite moun ap viv konsa men mesye li pa fè sans non peyi Jovenel se ou ki fout prezidan peyi sa men mesye li pa fè sans lè yon jenn gason ap kriye mesye lè yon granmoun ap kriye sa di mwen menm sa fè m mal paske mwen menm m pa konn depi kilè m mouton sèn m pa konn depi kilè m jwe kafou m pa konn depi kilè m jwe petyonvil m pa konn depi kilè m jwe dèlma paske e de sa m viv mwen menm. Pèsonn dyaspora pa lonje men ba ou se mouri pou mouri. Èske moun ka fè tout vi w ap mande pandan ke w gen talan, ou ka travay, ou gen kouraj, epi yon prezidan peyi, rezime peyi a, yon bandi sèlman, bay tout moun zam nan tout geto, epi anpeche moun mache, ap kidnape moun, moun mouri, moun mouri, moun mouri, li pa janm di anyen mesye. Men li pa fè sans nan yon peyi. Li pa fè sans mesye. Lòt atis yo, mete vwa nou deyò mesye. Nou wè peyi a ap mal mache. Wi se vre, n ap fè bèl mizik, n ap fè tout bagay. Men kiyès ki pou danse mizik nou? Men kiyès ki pou achte albòm nou? Kiyès ki pou al nan bal nou mesye? Se yo. Nou rete nou pa janm pale. N ap fè ipokrit, n ap fè kite peyi mache. Yon pakèt gwo gwoup, yon pakèt gwo atis, nou pa janm pale. Se kòmsi se yon peyi nòmal. Yo jwenn moun sou fatra, yo jwenn timoun sou fatra, yo kidnape timoun, yo kidnape granmoun, yo kidnape pè, yo kidnape tout kalte moun nan peyi. Nou pa janm fè yon leve kanpe. Se kòmsi se pa anyen sa mesye nan yon peyi. Li pa ka, li pa fè sans. M pa ka fini konsa nan yon peyi mwen menm. M ap fini. Menm lè m al travay, se pa mwen k al travay. Gade zo nan figi m, m leve nan figi m, gade zo nan figi m. Paske m p ap peyi m fistre m. Lè w pale bagay verite, nèg la soti pou l tiye w pou sa k ap fè w mal. Si w di w pa byen viv, se mouri pou w mouri nan yon peyi. Si w di w ap mal viv, se tire pou nèg la vin tire w. Si w di bagay ap mal mache, se tire pou vin tire w. Men l pa ka konsa. Jovenel, e pa pou sa n te vote w. Jovenel, se pou lavi miyò ke n te vote w. Nou pa di bagay la ta pral chanje avèk yon kout bagèt maji. Men se pa konsa l te ye, se pa konsa l te ye, li vin pi mal. Li vin pi mal, mesye PHTK yo. Li vin pi mal, mesye Rose Blanc yo. Li vin pi mal, mesye Michel Martelly yo. Li vin pi mal, mesye. E pa paske pitit nou nan gwo kay, pitit nou ap mennen epi pou nou pa gen konsyans de jan yon pèp, yon peyi ap plonje, ap fini la. Alò menm m pa ta ka gen chè sou mwen. M fini la mwen menm, m pa konn sa m ap regle la. Pa si atis m ye m pa moute sou sèn, sa m ap regle? E blag m konn bay. Sa m ap regle la? Men mesye, gen konsyans avèk yon peyi mesye. Gen konsyans mesye. Gen konsyans ke twòp moun mouri. Gen konsyans kidnapin nan tounen yon biznis. Men mesye, sa k gen la? Jovenel, pale avè m, men pale avè m. Men m vle w pale avè m pou di m ke sa k ap dirije la sa l ye. Peyi sa k ap dirije a kòman l rele. Èske nou gen konsyans lè n al kouche sou kabann lakay nou, n ap pale a pitit nou pou nou wè si se yon peyi k ap mache la. Nou fin pran peyi a, nou kite tout Ayisyen al Sendomeng, al Chili, Meksik. Enben se yon konplo pou nou fè pou tout moun kite la. M ap fini debou. Fini, m fini mesye, m fini. Fini. M fini. Efò w ap fè se kòmsi tout pou li menm plas. Lè w resi fè yon ti efò, lè w anvi fè yon ti biznis, men nèg yo fè peyi lòk, nèg yo mete peyi blok, tout bagay nèt. Pa gon, ou pa ka envesti la. Paske ou pa konn kilè ou kap gon deblozay paske nèg yo pa vle mete stabilite nan yon peyi mesye. Tout moun ki te la al fè biznis Sendomeng. Nou pap dirije anyen. Nou malonèt, nou mechan mesye.